Kòman nou ye mes amours? Konsèy ke m pote pou nou jodi a, se yon ti konsèy ki trè enpòtan. Ou menm ki rive sou ti tèt video sa kounya, m ap envite w fè sa yon fwa. Abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, epi like, epi kòmante. Sa pap deranje w. Ou menm tou ki deja abòne avèk chèn nan deja, anpil love pou ou, ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w nan tout aktivite w 100 pou 100. Paske ke ou renmen travay la, ebyen anpil love pou ou. Konsèy ke mwen pote pou nou jodi a, lè w gen timoun nan, se pwoteje timoun nan, prepare avni l pou l demen si Dye vle. Paske w ap jwenn majorite nan nou, granmoun nou pa t vrèman prepare pou nou. Men menm lè ke li mete nou lekòl, bon, pou le moman dèfwa ou konn lekòl, dèfwa konn ouvè yon degre ou pa ka ankò, granmoun ou pa ka ede w, li pa gen ase posiblite. Men si manman l te prepare pou li, ou menm jodi a ou ki pitit li, ou t ap jwenn nan yo. Men poutèt yo pa t prepare pou yo, malgre se yo menm ak te fè dèzefò pou tèt yo, men Bondye fè yo reyisi kanmenm, y ap viv, men ou menm tou. Ebyen, lè w gen timoun nan, toujou prepare pou li. Pou demen si Dye vle, lè sa timoun nan ap viv pi byen, menm jan gen anpil nan nou, granmoun nou te prepare pou nou pou jodi a, nou plizoumwen. Nou plizoumwen jodi a, ebyen se menm jan. Ou menm, se prepare pou timoun ou pou demen si Dye vle, pou l viv pi byen e pou moun ke l pral genyen an tou viv an byen. Paske toutan ke w ap prepare chak timoun ke w genyen, ou prepare, ou pa fè timoun e ou kapab di w, ou fè pakèt timoun epi yo demen si vle, ou pa ka fè anyen pou yo, li pa bon paske fè timoun mezi ke ou ka fè pou li. Paske lè w pa fè anyen pou timoun nan, l ap pase anpil mizè. Tankou ou wè gen, w ap jwenn majorite moun jounen jodi a ap pase anpil mizè. Granmoun yo fè anpil timoun, ankò timoun yo malene, pakèt bagay. Yo vi tonbe nan vye zak, yon seri de vye bagay, sal vizaj yo, zanmi fè yo fè yon seri de bagay pou yo jis pou yo wè pou yo kapab viv. Men w ap jwenn majorite nan nou ki entelijan an, jounen jodi a nou wè nou reyisi, m kapab di w, paske depi w wè w ap byen viv, ou ka bezwen yon bagay ou jwenn li, m kapab di w wi. Paske gen yon seri de bagay ou p ap fè. Menm jan yon seri de moun y ap fè yon seri jan de bagay ki pa fè sans. Sa vle di ou menm ki deja konnen, ou deja gen plan nan tèt ou, w ap reyisi. Paske jounen jodi a ou wè anpil moun, monchè, an ou menm, ou di sa, kòman moun sa fè viv? Paske ou wè gen yon seri de vi, yo pa bon ditou. Men ou menm ki jwenn li fasil pou ou, di Bondye mèsi. E toujou priye Bondye pou kapab ede moun sa nan yon sans ke ou kapab sipòte l. Paske ou ka pa gen pou ba moun nan, men sa di gen yon bagay ke l panse, li santi li ka fè, men li pa gen ase posiblite. Men lè l vin bò kote w, li esplike w. Lè li esplike w, tande l, koute sa ke l ap di w. Si w wè w ka ede l, ede l. Si w wè w pa ka ede l, pa fè rizib li. Paske, lè w fè rizib li, li p ap bon. Paske, lè w ap priye Bondye, ou toujou mande Bondye yon bagay, menm lè li pa prese ba ou l, men l ap ba ou l kanmenm. Ebyen, menm jan an pou moun nan. Moun nan k ap priye Bondye, jou pa l la poko rive, men l gen pou l rive yon jou kanmenm. Ebyen, si w wè w ka ba moun sa a, fè l kado. Si w wè se prete ke w ka prete l, prete l. Si w konnen wè nan aprè l ka devni mal pou ou sa w fè pou li a, fè l kado, lè sa ke w ap bliye sa. Depi w konnen moun nan p ap ba ou ankò tou, lè w prete l ou wè l p ap ba ou, fè l kado. Si w ka fè l kado, fè l kado. Paske Bondye ap beni sa ke w ap fè a, nan travay ke w ye a, Bondye ap toujou pwoteje w. Se pa gen anyen k ap soti nan ou menm. Ebyen zanmi, ke m renmen w anpil. Paske n toujou la kapab pote bon jan ti konsèy. Pou sa k renmen tande konsèy, paske konsèy ou wè la, li pa janm twòp. Li pa janm twòp. Epi, m ap envite w pataje videyo sa avè lòt zanmi w kapab tande ti konsèy sa. Si w te gen panse mal, si w te konn ap imilye yon lòt, li pa va imilye lòt la k pa gen. Li p ap imilye lòt la k pa gen. Ebyen zanmi, ret avè Bondye, ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w nan ti aktivite w, nan ou menm ki gen bèl panse, ou ta renmen yon zanmi w menm jan avè w, ebyen, ke Bondye beni nou chak. Epi abòne avèk chèn nan, pataje l, like, epi kite yon kòmantè si sa posib pou ou. Anpil love pou ou. Ke Bondye beni nou chak.